Talè, vin pran, antre kay, antre kay. Antre kay ki kraze. Vini, vini, vini pale, vini, vini rapid, madam. Ale, nou va pase bò kay la pou pa konti pale. Kay mwen kraze. M ta bezwen konkou. Wi, madam, nou wè kay ou kraze. Wi, kay mwen kraze. Kay mwen kraze, m ta bezwen konkou. Wi, se kijan w rele, madam? Teddy Chantal. Ok, nou wè kay ou kraze la pandan. Wi, kay la kraze, wi. Ok, men pa gen viktim ladan l? Non, ak Bondye nou te la men nou te deyò. Nou pa t gen anyen, e kay la vin vin kraze. Men bagay ou te gen anndan kay la, ou rekipere yo deja? Men rès yo anba dekonm nan. Poko gen moun ki vizite w la? Non, yo pase lekòl la yo wè, yo pa wè nou, y ale tou dwa. Kiyès ki pase vin la deja? An tèt lekòl la ye. Men pa gen otorite lokal ki pase wè nou la deja? Lè ti? Pa gen otorite? Non. Tankou majistra lazil la, li poko pase wè nou la? Non, non. Pa gen. Eleman Premier, depite Eleman Premier, youn poko? Non. Pa gen. Konbyen pitit ou genyen? M gen 7. 7 timoun. Tout ap viv ansanm avè w la? M gen 4 avè m la, rès 3 yo Pòtoprens. Ok. Ou ta pa ajoute yon bagay nan sa? Non, sèlman, e menm bagay. E mesye m. E mari w? Wi. Ok. Ok. Nou wè kay ou kraze la, bon, pa gen viktim nan kay ou an? Wi, m gen pitit mwen ki viktim. Li pa mouri, li fraktire, kay la tonbe sou li. Li bay san nan bouch, san nan nen. Kot timoun nan kounya? Timoun nan la wi, nou ba l remèd pou anndan paske nou pa gen mwayen pou n voye l lopital. Ok. Men sa k pase, ou pa gen mwayen, men nou konnen gen moun ki la pou sa, ki pou ta vin pran timoun nan, yo pa konnen se. Yo te wè l, li te nan tout lari a, paske m te nan lari a, tout sa yo e sou mwen yo tonbe, m pa t ka al pran li, li tonbe. Li te jis nan chanm dèyè. Kounye a la pa gen moun ki ban m. Ak kiyès ou t ap viv nan kay la apre timoun nan? Ak kiyès ou t ap viv nan kay la apre timoun nan? Sèl mwen menm avè l paske papa yo byen mal. Papa yo gen dezan malad la. Li pa ka itil kò l anyen, li kokobe. Yo te pran l y al Pòtoprens avè l, yo fèmen l nan lopital. M pa janm pran nouvèl li. Se ki moun, kijan w rele w menm? Mwen rele Pierre Nathalie. Raple nou non kote w ap viv la, kijan li rele? Pwenso. Pwenso. Wi. Dakò, mèsi. Sa se ansyen kay Sòtoutoun. Nou wè kay sa li kraze. Pa t gen moun anndan kay la? Wi, te gen moun. Dam nan enfime, yo se vin sove avè l. Nou mete dam nan yon kote, men sa se ansyen kay ki te nan lakou a la. Ou wè sa m di w la? Konbyen moun ki t ap viv anndan kay sa? 3 moun. Li te ladan. Li di pa gen moun ki blese ladan l bagay sa? Non, gras a Dye, pa gen moun ki blese. Bagay, men se menm bagay konsa ye. Pa gen moun ki blese konsa ye. Konprann? Sa se ansyen, wè la nou tout pase, nou tout leve la pase, nou pase la. Ansyen kay ki te la. Ebyen ok, nou remèsye w. Dakò patnè. Ann fè bò isi, bò isi. Sa e li menm. Nèg mwen wap piti avè yo. Sa bèl, sa bèl. Bon fòs pèdi la. Tout sa se kloti an. N ap desann dwat. Al desann avè l, n ap desann. Wi, tout pati sa pati kloti an nèt. Kote manè a? Ki fè gade pou wè lòt bò. Ki sa w ap fè la? Vyann? Sa se dezyèm etaj la ki desann sou Sou premye a. Sou premye a. La ankò. Se toujou menm lopital la e la te gen yon lòt dam. Chanm frè Billy. E chanm frè Billy a, jan n ap gade a la. La plonje. Plonje nèt, pa gen, pa gen, pa gen. Anba dekonm sè Billy sove. Konprann? Sa vle di ke sa plonje nèt. Sa plonje desann. Sa se etaj la ki plonje desann. Se konsa tout bagay yo ye. Pa menm si m pa pran lekòl la, menm si te pran lekòl la. Yo pran lekòl la. A se kay nan lakou a. Men nan kay sa, epi sa e ti kay. Depo. E kay sa fèk fèt. Kay ti depo a. Sa se depo a. Sa se kay depo nou te fèk fè dènyèman an. Ka vire pou wè sa kay depo a. Tout sa e legliz la kraze nèt. Sa se ti kay yo. Ti kay sa, sa te bezwen yo tou wi. Ti kay sa yo, yo dedomaje. Kloti, apre sa w pran kloti an, lè w fin pran bwè bilding lan. Sa e ti kay sa yo ki nan lakou a. Wè kòm kay sa. Videyo ou fè? M fè videyo, m fè foto. Ah, ti kay sa yo. Ann vire la. Ok, direktè. Ok, wi, dirèk. Wi, alò, nòmalman, isi Bethesda, nou frape pa seyis lan. La n ap gade la, sa e legliz lan, e lopital la. Kote wè mesye ap fè mannèv la. Bon, se konsa ke sitiyasyon an prezante pa bò isi nan Fleran. E ou ka remake tout moun nan lari, tout moun te anndan yo, tout kay yo, tout eseye kraze. E la n ap gade yon fanm, si n ap pase pa dèyè. N ap vire, vire pa dèyè. Si n ap vire pa dèyè. Ann vire pa la pito, pa pase pa bò dekonb yo. Nou ann vire la. Sa se moun ki pran. Non, pa pase la.